avan madi, ou vin dèyè l la? Non, wi. Madi anvan yè, jedi a? Wi. Kounye a, epi li di m, èske w ka vin chèche m? M di, enben, pa gen pwoblèm, m vin m al chèche w. Kounye a la, li rele mwen nan jedi aprè midi, aprè lapli a fin tonbe a. Li di, Wilio, ebyen, kòman w ap fè pou vin chèche mwen, pou mennen m èpòt la? M di, men gen yon bagay ou kapab fè ki ka pi fasil pou mwen. Prefere m tcheke yon otèl pou ou, pou w ka dòmi Taba, epi tou. Kote misye rete? Li rete Dèlma, Dèlma 33. Ki pi prè mwen, pou mwen ka fasilite w, m ka al avè w pi fasil, paske m gen 2 machann mwen konn al avèk yo anba lavil bonè a 6 è, e li menm li di m a 6 è edmi, m di l non 6 è edmi an pa bon pou mwen, 6 è ka bon pou mwen, li di m pa gen pwoblèm, kounye a vre m al dèyè misye apati de 8 è di swa. Dakò, ban m fè yon prè. Men depi lè m al dèyè misye. Sa vle di si misye pa bon non. Mikwo sa pa bon non. Fò di l bon. Li bon? Li bon? Ok. Si misye di 6 è edmi pou vin chèche l, sa vle di vòl misye, selon li menm, se te a 8 è 45 lan efektivman. Alòske JetBlue li menm, li gen vòl 10 è 48. 48. Wi. Sa vle di, yo bay misye yon vòl 8 è. Non, yo di li ta dwe la a 8 è. Nou sipoze. Non, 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 non. Sa vle di, si l di misye vin chèche l a 6 è, sa vle di vòl la se a 8 è. Li ta sipoze fèt 2 zèdtan. Ok? Alòske JetBlue li menm li gen vòl 10 è 48. Paske se paske gon moun ki te di m, misye kapab twouble, li di l gen vòl a 8 è 45, men poutan se 10 è. Ou wè sa m di w la? Men si l di 6 è, se paske vòl li pwobableman a 8 è. Selon kouzin li an. Men nou sot verifye avèk JetBlue talè a. Pa gen vòl. Misye pa sou lis. Pa sou lis vòl la. Menm vòl 10 è pa sou lis la. Vwala, wi. Ok. Kounye a, lè w al chache misye. Kounye a, lè m al Dèlma 33? Mache Dèlma 33. Poukisa e fanmi nou mennen l? De 8 è. M ap rive sou ou. M ap esplike w, se esplike m ap esplike. Kounye a la, m al chache misye kote li te ye a. Kounye a lè m rive m pa jwenn li, mwen rele misye sou telefòn. Misye menm t ap pale sou telefòn nan. Kounye a lè misye vin parèt, epi m frape men m di misye men mwen. Epi l parèt avèk malèt li. Devan lakay li, devan lakay li. Bon, m pa t al pran devan lakay li a, m pran bò lopital jedi a. E ki anfas ponp lan? E kote ponp lan te, ponp lan kraze a. Ok. Kounye a la vre, misye soti vin jwenn mwen, epi misye ap pale pale nan telefòn, a, cheri ou konnen bagay, m di non, ban m di w yon bagay, Peterson, ou pa ka ap sòti, lè sa w pral chwazi moun pou pran moun pou al dòmi ansanm avèk ou, kòman sa se fè? Kote w te ye depi tan ou pa janm di moun nan sa? Se kon w ap sòti w bezwen pran moun pou w ap sòti ansanm avèk ou. M di yon grenn bagay mwen ka di w, yon grenn bagay m ka di w, m pral depoze w nan otèl la, se mwen ki peye otèl la pou misye. Paske lè menm pyès mwen, lè yo mande misye pyès li, kounye a misye pral debouye malèt li, m di a ok. Kounye a li di a men wi yo bay pyès ou a, e mwen ki bay pèmi mwen, yo siyen pou misye, aprè sa yo remèt mwen pèmi an, lè fin remèt pèmi an, m pran pèmi an, m di ok m ale wi. Poukisa w peye otèl la pou li, pou al pati, ou wè li pral gran nèg la? Non, paske li, e li menm ki di mwen, li pa gen kòb ayisyen, peye otèl la pou li. Kounye a li ban mwen otèl la 300 dola, kounye a m rale 1000 goud m bay misye, misye te gen 500 goud li mete l di men Julio, m a fè yon sèl peye w nan maten. Kounye a mwen m just, m vire m ale. Kounye a pral blòk 9 è, m rele misye 9 è diswa, m vin rele misye, m pa jwenn li. Kounye a mwen m sot lakay mwen, m ale nan otèl la, lè m rele misye. 9 è di maten? 9 è diswa. Ok. Nan mèkredi? Nan wi, mèkredi swa. Kounye a lè m tou frape, m frape pòt la, epi m di, sa k pase la menm? Li di, a m anndan wi, m gen moun avè m anndan wi. Epi misye annik fè, li pa menm ouvè pòt la non. L annik ouvè vit lan, desann vit lan yon bò, epi l fè m konsa. Sèlman m di w sèl bagay m ka di w pridan, sèlman m te pale w, m te di w m mete lè w ap. Men montre w yon bagay oubyen w konnen yon bagay oubyen. Bon, e pa anyen m konnen. Se Djab gen yon fanmi? Depi lè, depi menm jou m al pran, depi menm kote m al pran misye a, depi menm kote m al pran misye a, m di misye pa asèpte pou l pran okenn moun pou antre nan chanm ni. Li di m a, sa w di m lan se sa wi. Sa k fè mwen retounen, m pede rele l sou telefòn, m pa jwenn li, retounen m tounen, e lè m wè l fè kounye a l desann vit la sou kote l fè m konsa. Ou te wè l swe? Non, misye, wi, li pa, li pa, Li pa frape. Li pa ouvri pòt la, se ke vit la l annik desann. Li fè w wè l ap frape. Ou pa t wè moun ki te avè l anndan? M pa wè moun ki avè l la, sèlman lè annik fè m konsa, se ke li di m gon moun avè l anndan, epi li okipe, epi mwen m just pran moto m, mwen ale. Kounye a la, nan demen maten lè w vin dèyè misye. Nan maten lè m vin dèyè misye. Avanse sou mikwo a. Yè maten, m vin dèyè misye. Kounye a lè m vin dèyè misye, kounye a m leve depi 5 è edmi m benyen. Kounye a, avan m al lavil la, m al chèche misye pou m mennen misye èpòt la. Paske misye te gentan gen yon tenis, li gentan fè m kado tenis la. E vre? Wi. Menm longè pye n genyen? Menm pye nou, misye ban m te fè m kado tenis la. Kounye a m pran tenis la. Kounye a la, mwen m al pran misye, lè m rive, m wè misye pa kite otèl la. Epi, m wè misye ap kriye, m di misye, sa k pase? Èske w rive nan otèl la? M gentan, m tankou pa tèlman lwen avèk lari a. Ou pa t antre nan otèl la? Non, wi, wi. Ou pa t antre nan otèl la? M pa gentan antre, misye gentan. Vin jwenn ou? Misye gentan, kounye a li menm li nan mache dèyè fi a pou li menm, li konnen l ap jwenn fi a. E sa l di mwen. Kounye a la m jwenn li devan, m jwenn misye ap kriye. Lè m di misye sa k pase, misye pa vle di m sa k genyen. M di, di m sa k genyen an menn. M di se otèl la k fè yon bagay, pa li mwen ki te siyen pou, se pyès mwen yo bay. Si gen yon bagay pou m al nan otèl la, m konnen, e moun yo rekonèt mwen nan otèl la. Li di m non, Wilio, monchè m pran kou. M di kisa w genyen? O dam pandan li fin al benyen, l mande dam nan, pou dam nan, eskize padon, pou dam nan al benyen ansanm avèk li, dam nan di non li pap benyen, kounye a pòt douch lan te ouvri, pandan l antre nan pòt douch lan, dam nan pouse pòt douch la, li menm lè l sòti, li fin benyen, li sòti li pa jwenn dam nan. M di se sa, m di se te konsa. Sonje m te pale w, m di, sonje m te pale w. M di e pa anyen, kòmsi m di m pa konnen ni moun ou t antre avè l la, ni moun ou pa t antre avè l la, m pa konn okenn moun. Dabò se ou menm, depi lè m kote m pran misye a malèt la, misye m met malèt la nan mitan, epi misye ap pale nan telefòn, m di yo, ou pa gentan ap pati, m di si w ap pati, si se moun lakay ou konnen bezwen konnen si w ap pati, pa byen gen 10 moun ki bezwen konnen non, lè w rive w a rele moun yo mèt. Li di m sa w di m lan se sa wi, li fèmen telefòn nan. Di si misye rive nan otèl la ankò, yo gentan rele misye 3 fwa ankò, men se menm moun nan k ap pale a misye. Yo pa twonpe l de Stéphanie non. Misye di misye yon ti mennaj li, li gen 2 zan avèk li. Èske misye di w li t al Mirbalè? Misye t al Mirbalè, misye te di li t al Mirbalè. Kilè l di w sa? Avan. Kilè l di w li t al Mirbalè a? Misye te vini nan, li te rele m nan madi. Genlè se pati de. M pa kwè si te nan lendi, men te di li t al Mirbalè. Selon ou menm, èske w panse misye ap bay manti? Bon, m pa ka di w, fò m mete w alèz. Avanse nan mikwo. Avanse nan mikwo. Fò m mete w alèz, m pa ka di w. Non, antre nou menm, gason a gason, blòdè a blòdè. Non, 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 sa pa gen blòdè a blòdè. Sa pa gen blòdè a blòdè. Non, sa pa gen blòdè a blòdè. Paske si gen. Si gen yon bagay, fò misye te gentan kòmsi pou l te gentan. Men si m pa kwè yon moun te ka fè yon manti pou pa pati pou fè malèt ou. Ou pa vle pran. Sa m di w, e pa blòdè a blòdè n ap pale wi. Non, m pa kwè yon bagay te ka fè konsa. Alè pou moun te ka fè yon montay. Misye gentan ba w tenis, kot tenis sa? Kot tenis sa? Tenis sa lakay la wi. Ou te vin a yon grenn? Bon, menm telefòn, menm telefòn nan misye di m nan maten, m nan maten di m l ap annik gon sè li gon frijidè yon kote, l ap annik rele m pou m pot frijidè a bay sè a pou li. Epi tou, telefòn nan, l ap fè m kado telefòn nan. Pou m ka demontre nou kòmsi. Li konnen l prale. Se konnen l konnen l prale, men mwen menm m pa konsène nan okenn anyen ankò. Sa pou m, se mwen menm ki bay pyès mwen pou siyen pou misye. Se mwen ki bay misye 1000 goud. Non men misye di se li, misye di li te gen 400 dola, 440 dola, se li ki peye otèl la, 2000 goud, pa vre? 2000 goud. Epi li rete 200 goud nan men l. Bon, 200 goud la te ret, m pa konn afè 200 goud la. Dabò, Se ou k peye? Mwen menm ki bay, m bay misye, misye di m, a, misye fouye men nan pòch li, di, a, Wilio, m pa gen kòb ayisyen non. Epi m di, enben, m di, konbyen kòb ou bezwen? Li di m, li bezwen 1000 goud la mete sou li, pou l ka ba li pase. M di, enben, oke. M di sèlman, enben, oke, pa gen pwoblèm, demen si Dye ve. Li di, enben, demen si Dye ve, Wilio, m a fè kè w kontan, lè w fin mennen men pòt la, m a fè kè w kontan. Epi. Bon, men ou wè w gen dyaspora, ou gentan gen tenis, ou pral gen telefòn. M gentan wè m gentan wè m pral gen dyaspora. Si misye gentan ale le samdi, m gentan, pa gentan ale le jou samdi, m gentan rete konsa yon ti bagay tonbe sou telefòn ou? Sou telefòn mwen, ki t ap trè enpòtan. Kounye a, lè w tounen nan otèl la ou menm, ou pral tounen al dèyè enfòmasyon? Kounye a non, lè mwen tounen, m pa retounen nan otèl la non, kounye a m al nan kafou Flerio a avèk misye. Konbyen kòb ki te nan pòch mwen, m te gen. Men ou te, ou al toujou avèk malèt la? Kounye a, kot malèt la? Kot malèt la? Malèt la la wi. Non, lè w soti a misye, nou tounen al pran malèt la nan otèl la oubyen li kite malèt la nan otèl la? Non, malèt la te tou nan men misye. Li vin kanpe devan ap tann mwen.